Mesye, anpil fwa mesye, nou konnen manman enpòtan nan lavi mesye. Anpil, e bagay serye. Enpòtan anpil wi men, monchè jwè men, manman tèlman enpòtan baz, enpòtan anpil men, m regrèt ke depi lè ke m leve, depi lè ke m fèt men, manman m pa t leve ansanm avè m men, so, men fèt la pral rive la, m vrèman tris, manman vrèman enpòtan pou yon pitit. Manman enpòtan anpil wi paske m sonje lè m t ap viv avèk manman m, chak jou manman m e li menm ki konn ap leve bonè fè manje pou nou, bagay. An vre ou te di konsa ke ou pa leve a manman w menm. Sa se leve ou pa leve ansanm avèk manman w. Men manman w toujou la. Yo, ou konnen sa k parèt pi terib la menm. Sof ke li la se vre, men li pa vwayaje, li la an Ayiti. So, tout lè m wè timoun nan fèt a manman yo, e mwen menm toujou still rete pou kò m, m pa vrèman nan pou m. E ou menm, e ou menm menm, e ou menm sa k pase menm? Mesye, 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 mesye. Mesye! Sa k pase menm? Mesye, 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 mesye. Ki pwoblèm ou menm? Men fèt manman rive mesye, m pa gen anyen pou m bay manman mesye, mesye, manman pa la menm. Ou nan menm pwoblèm ansanm avèm. Mesye, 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 manman la. Wè, wè, non, pa yo konsa yo ye. Sa m fè mesye, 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 menm pou fèt manman sa mesye, menm yon zaboka m poko wè pou manman m mesye. Ah, m konprann doulè w monchè, men m konprann doulè w. Mesye, mesye, m ap mouri mesye. Ah, m konprann doulè w monchè. Oh, mesye, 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 mesye. Mesye, m ap mouri mesye. Mesye, mesye, woy. Mesye, m ap mouri mesye. Se tout flè sa la, m sot achte la, m pote bay manman m la, jodi a e fèt manman l ye mesye. Ah mesye, m p ap ka ret avè nou jodi a non mesye, mesye. Mesye, mesye, mesye. Sa ki la mesye? Sa ki la mesye? Oh, apa ti nèg ap kriye mesye? Oh. Sa gen, sa gen. Mesye, nou pa gen kado pou nou bay manman nou mesye. Ah, mwen pa kache di nou mesye, mwen kado m pa gen pou manman m mesye. Oh. M pa bay manman m telefòn sa mesye. Oh. M ap tou pwofite di bòn fèt avèk chak manman, avèk chak fanm vanyan. Espesyalman avèk chak manman k ap gade videyo sa. Youn nan eleman ki pi enpòtan nan lavi sa se manman. Paske l edike w, paske l tete w, li ba w lanmou e l ba w afeksyon. E sa fè, ou menm ki jèn, ou menm ki gen manman, e pa sèl lè fèt manman rive pou w ap ba l love. Paske genyen ki pa menm gen chans lan pou yo kapab wè l avèk pwòp zye yo. Ou menm ki genyen, pwofite ba l love! M ap di mèsi avèk chak moun ki te pran tan yo, ki t ap gade videyo sa. Ou menm ki te renmen videyo sa, n ap mande pou ka like, abòne epi pataje pou kapab ede nou avanse avèk pwojè nou yo. Paske anpil men chay pa lou, l'union fait la force. Merci beaucoup, à la prochaine.